Bonjour, bonsoir. Se vrèman yon plezi pou mwen menm Oldy, sèvitè nou an, Star 9, Star 9 Magazine, vin prezante nou yon lòt show ki trè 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 bèl, ki trè trè enpòtan. Jodi a nou vin pale de yon bèl sijè, nou vin pale de yon bagay k ap bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. Kapab ou menm ou se Ayisyen, fò m eksplike w ke peyi a, ou gen anpil, anpil pwoblèm depi se Ayiti w ap viv. Menm si w pa viv Ayiti tou, paske nou konn kòman bagay yo ye. Sa vle di, ou menm ou Ayisyen, ou gen dwa byen mennen, kèlkeswa kote w ye a, w ap byen viv, ou gen kòb, w ap fonksyone nòmal. Men piske Ayiti gen pwoblèm, se nòmal pou w gen pwoblèm tou, paske se peyi w, se la w sòti, se la tout zansèt ou yo sòti. Bagay yo pa bon menm, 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 menm pou Ayiti. Doulè a di, doulè sa a atwòs, doulè sa tout bagay nèt. Ooh, kisa n sipoze fè finalman peyi sa son peyi pwoblèm. Nouvèl sa m pote pou ou an la vrèman trakase ou menm ki se Ayisyen. Se kisa l ye? Pwoblèm nan pa lòt kote ke nou konnen depi kèk tan, depi kèk tan Ayiti vrèman pa bon, Ayiti gen tout kalite pwoblèm. Men, menm lè nou gen pwoblèm sa pa anpeche ke endistri mizikal nou an konn eseye souke kò l, ou konprann, nou eseye fè yon jan kanmenm, ou konprann, nou fè ti pwogram nou, men gen ti festival, kanaval lan, menm lè l pa fèt nan jan l konn abitye fèt yo, men li fèt kanmenm, pèp la al defoule yo, paske ou konnen anpil moun, li ka gen tout pwoblèm li genyen, men depi w tande se kanaval ki rive, fòk li al enjoy li, fòk li al pran plezi l, paske moman sa yo pa negosye l. Epòk festival yo, kèlkeswa jan l ye, dyaspora ap toujou debake nan peyi an pou vin fete, pou vin wè fanmi yo, ou konprann, pou vin wè ti zanmi yo, pou vin wè mennaj lan tou, ou konnen kòman bagay yo ye. Menm lè on nèg ou gen ti madanm ou, ou konprann, nèg ki nan dezòd yo, ou konprann, laba a, nèg yo konn vin isit, yo gon ti mennaj, yo vin wè l, yo vin rankontre l, se pi bèl moman yo ka, kòmsa, pwofite kwaze a mennaj sa, fè on ti vire, fè on ti enjoy, vin pase on ti moman. Egal, pwoblèm nan vrèman, vrèman di. Nou konnen depi kèk tan gen Sumfest. Sumfest se youn nan gwo festival chak ane ki toujou fèt an jiyè. Li toujou fèt dènye samdi mwa jiyè. O o, bagay yo vrèman konplike. Nou konnen Sumfest te fè yon ane, m kwè li pa t frape, men ane pase yo te frape. Dabitid, e Sumfest, Sumfest toujou fèt nan Kaliko. Kaliko se la Sumfest toujou fèt. Men, kisa ki vin rive, peyi an si tèlman pa bon, si tèlman gen difikilte, ou vle konnen poukisa Sumfest ane sa li pap fèt Ayiti? Si w vle konnen, mete ti chèz ou poze w la, m pral ba w rezon ki fè Sumfest ane sa pap fèt Ayiti. Sumfest pap fèt Ayiti ane sa, se paske sekirite an, rezon sekirite an pa bon menm. Nou konnen anpil moun te pale, te di sa yo vle, te di ane pase Sumfest pat dwe fèt paske nèg ti mesye a zam yo, sa gen anpil moun ki rele yo bandi yo, te di Sumfest pap ka fèt sou wout la, paske ou konnen nan wout nò a, depi w fè wout nò an, kiyès ki jere l? Lè w rive Kanaran, ou gen pwoblèm tout kote, sitou tout tan w ap jwenn a de seri de nèg ki gen gwo bout fè yo nan men yo, k ap bay pwoblèm, ki ka frize w, ki ka pran tout sa w gen sou w. Egal, m pa bezwen site non, m pa bezwen vin di kisa ki bay, men Sumfest te fèt kanmenm. Gen moun ki te di ekip Sumfest lan te peye nèg yo pou yo te ka pase pou festival lan te ka fèt. Mwen menm m pa ka kouri di sa. Men, finalman, li genlè pa fin manti tou non. Li genlè pa fin manti, paske kanmenm, festival lan fèt kanmenm, Sumfest te fèt, epi touswit aprè Sumfest fèt, pwoblèm pi rèd. E avan Sumfest fèt, pwoblèm te pi rèd toujou. Egal, m pa ka di moun yo pa gen rezon, menm jan tou m pa ka di yo gen rezon, bagay lan konsa li ye. Antoulèka, ane sa, Sumfest pap fèt Ayiti. Sumfest ap fèt 16 jiyè ki ap fèt Miami. E se Miami festival la ap fèt 16 jiyè, se la ke ou menm ki te gentan gen viza w, prepare w pou al pull up Miami, paske la ou pral enjoy tout djaz ou konn abitye enjoy yo deja nan Sumfest Ayiti. Gen djaz ou pat konn enjoy tou, w ap ka enjoy li Miami, paske gen djaz, ti mesye yo pa gen papye, yo pa ka desann an Ayiti. Men kounye a, piske Miami pwogram nan fèt, yo menm y ap ka jwe. Egal, se tout bagay sa ki genyen, se tout chalè sa ki genyen, anpil moun ki di konsa, kyèt, èske y ap ka al nan Sumfest la? Paske, imajine ou pa t gen viza, kote ou te ka enjoy ou? Se lè Sumfest ap fèt Ayiti, se konsa nèg konn ap prepare lestomak yo la, m ap fè se de bon ti jip la, ou konprann, bèl ti jip mwen ap fè, depi tou m prepare ti kòb met nan pòch pou m ka al nan Sumfest. Bon, m Ayiti, festival la p ap fèt Ayiti, ane sa, l ap fèt Miami. Bon, kisa k pral fèt? Èske Biden pa ta ka jere koze a? Antoulèka, Toto Biden, m met espwa m sou ou, m ap tann ou, m pa konn kòman sa ap fèt, men depi w vle, W ap fè m gade Sumfest lan kanmenm, w ap fè m live nan Sumfest lan Miami le 16 juillet. Sa se pi gwo nouvèl m pote pou nou. Nou konnen Star 9, Olgy toujou kenbe nou enfòme pou m di nou tout sa ki ap pase. Sa se misyon m sa. M pa vle kite ankenn nan fanatik yo, ankenn nan moun k ap swiv Star 9 yo deyò. Depi enfòmasyon tonbe, m ap ba nou l. Ou renmen ti pwogram ou pa vre? Ou toujou renmen enjoy festival ou chak ane. Depi festival yo ap fèt ou toujou la. Men fò pa bliye ke non, ane sa la, prèske tout festival yo e Miami. Ann di sa k pa Miami, l ap New York kanmenm. Oubyen nan Florida w ap jwenn yo kanmenm. Paske si w ap gade pou wè Haitian Konpa Festival k ap fèt le 20, le 20, le 20 me. Wi, 20 me m kwè l ap fèt Bayfront Park, youn nan kote ki, kòmsi ou kapab di, Bayfront Park lan se lakay festival lan menm. Li toujou fè anpil bri. Ane sa festival lan retounen lakay li ki se Haitian Konpa Festival. Big up Rodney Noel. M konnen nou kanpe djanm. Epi nou konnen gen yon pakèt, pakèt lòt festival ki gen pou fèt ankò. Pa bliye, nou konnen ke depi w wè nouvèl lan tonbe, Star 9 ap toujou ba nou l. Epi tou nou gen travay pa nou pou nou fè. M pot nouvèl pou nou, nou menm nou kisa? Nou dwe pote abònman pou mwen. N ap abòne ansanm avèk Star 9 ki se Facebook, epi tou YouTube lan ki se Star 9 Magazine, Instagram nan ki se Star 9 Magazine. Pa bliye, ou ka si w gen yon ti nouvèl pou mwen. Ou gen yon sponsor ou vle ban mwen, ou gen ou bezwen kenbe kontak ansanm avèk Star 9, ou bezwen konn kòman m ye, kòman m ap viv, ou ka tape m sou WhatsApp lan ki se plis 509 39 09 52 02. Epi, si ou vle tcheke m sou yon lòt nimewo, nimewo sa se nimewo Natcom. Ou ka rele m tou. Men pa vin pale lòt bagay ki pa enpòtan. 41 04 49 21. Li gen WhatsApp tou, epi tou ou ka rele m, ban m yon ti mesaj pou di m kòman ou wè bagay yo, kòman vibe lan rive sou ou. Se te prezantatè pa nou an ki se Olgy from Star 9 Magazine. N ap kenbe la, il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Pa di 3, 4, non, e pa konte m ap konte, sa se bon fransè k ap pale. One love tout fanatik mwen yo, ayy.